Hello hello fanatik Keyla yo, byenvini ankò si chèn chanèl Keyla Zen sou Zen. Kounye depi n tande vwa sa l pa lòt ke Keyla Zen sou Zen ki rantre lakay nou ak yon lòt ti tèt videyo. Ou menm ki se ayisyen, ou menm ki fanatik Ayiti, pa kite koup di mond lan kòmanse pou pa gade videyo sa. Videyo sa m pral poste la, pa kite koup di mond lan kòmanse pou pa gade l. Se yon motivasyon pou tout Ayisyen k ap fè nou sonje istwa nou, kote nou sòti. Pa kite koup di mond lan kòmanse sanw pa gade videyo sa. Gen kèk moman nan lavi yon pèp ki rive yon sèl fwa. Pou anpil nan nou, sa ki pral rive nan Koup di Mond fifa 2026 la, se youn nan moman sa yo. Panse a sa. Sa fè 52 lane depi ke Ayiti te jwe nan yon Koup di Mond. Gen anpil nan nou ki pa t menm fèt lè sa te rive an 1974. Nou grandi ap tande istwa yo. Nou tande pale de Manno Sanon, Wilè Nazè, Pierre Bayonne, Philippe Vob, de yon jenerasyon an antye ki te fè tout yon pèp reve. E jodi a, se pa yon istwa ankò. Se pa yon rèv ankò. Se pa yon dokimantè n ap gade sou moman sa a. Ayiti tounen nan Koup di Mond lan. E mwen vle pale ak chak Ayisyen k ap gade videyo sa a. Si te janm gen yon moman pou n te fè enposib posib, m panse se kounye a. Mwen konnen tikè match yo pa bon mache, mwen konnen vòl yo koute chè, mwen konnen otèl yo pa gratis. Mwen konnen lavi pa fasil nan Amerika. Men gen kèk opòtinite ki pase yon sèl fwa nan lavi. Paske sa k pral fèt la, se pa sèlman yon kesyon de match foutbòl, li pi gwo pase sa. Se yon okazyon pou n montre lemonn kiyès nou ye. Se yon okazyon pou n montre mond lan ke Ayiti toujou kanpe djanm. Se yon okazyon pou n montre Grenadye yo ke yo pa poukont yo. Just imajine yon jwè ayisyen k ap antre sou teren epi li wè plizyè milye drapo ble e wouj nan graden an. Imajine plizyè milye Ayisyen ansanm k ap chante im nasyonal la. Imajine emosyon sa t ap bay yon ekip pou pote tout espwa yon pèp sou zepòl li. Lòt ekip yo pral gen fanatik yo, yo pral gen tanbou yo, chante yo, yo pral gen foul moun dèyè yo tou. Kesyon an, èske Ayiti pral la pou Ayiti? Paske pandan plizyè ane nou toujou di ke medya entènasyonal yo sèlman pale de Ayiti lè gen move nouvèl. Men fwa sa a, mond lan pral gade nou pou yon bagay ki pozitif, pou yon bagay ekstwòdinè, pou yon moman istorik. E se moun ki vivan e ki prezan ki fè istwa. Kidonk fòk ou la! Men yon bagay ke w dwe konnen. Menm si Ayiti ta kalifye nan 4 an, 8 an ankò, pa gen okenn garanti ke Koup di Mond lan ap osi aksesib pou Ayisyen menm jan l ye isit Ozetazini kote ki gen pi gwo dyaspora. Reflechi sou sa. Koup di mond sa se tankou l ap jwe lakay nou. Pou de milyon Ayisyen ki rete nan Florid, Philly, New York, New Jersey, Massachusetts, Georgia, Kanada ak tout Amerik di Nò a, sa se koup di mond ki pi pre nan tout lavi nou. Pwochen fwa li ka fèt ann Azi, Ewòp, Mwayen Oryan oubyen ann Amerik di Sid, depans pou ale yo ka pa menm jan, yo ka triple oubyen double ke jodi a. Gen moun ki petèt ap di m ap tann pwochen fwa a. Men petèt p ap gen yon pwochen fwa tankou sa a. Petèt p ap janm gen yon koup di mond kote w ka pran machin ou epi w ale nan yon match. Petèt ou p ap janm viv yon koup di mond kote w kapab pran yon vòl domestik epi rive nan yon stad koup di mond. Sa se yon opòtinite ki rive yon sèl fwa nan yon jenerasyon. Pa sèlman paske Ayiti kalifye, men paske Ayiti kalifye nan moman kote koup di mond lan vin jwenn nou. Istwa ban nou yon dezyèm chans menm jan avèk 1974, e fwa sa li vin frape nan pòt nou. Yon jou, pitit nou pral mande nou, Kote w te ye lè Ayiti te retounen nan Koup di Mond lan? Kisa n pral rakonte yo? M ta swete repons lan se, Mwen te la. M te wè ak pwòp je m. Mwen te kanpe ansanm ak plizyè milye lòt Ayisyen pandan drapo Ayiti t ap vole, flote nan pi gwo evenman foutbòl sou latè. An 1974, Ayiti te ale nan Koup di Mond e majorite Ayisyen yo te sèlman ka reve prezan. An 2026, Ayiti tounen nan Koup di Mond e se 2 milyon Ayisyen ki a sèlman kèk èdtan de stad yo. Ann pa gaspiye opòtinite paran nou avèk granparan nou pa t jwenn. Epi sonje sa, enposib la fèt deja. Ayiti deja kalifye. Kounye a se tou pa nou. Ann fè stad yo, fan zone yo, tounen yon ti moso Ayiti. Ann fè grenadye nou yo santi gen yon pèp an antye dèyè yo. Ann montre mond lan sa k rive lè Ayisyen mete tèt ansanm. Mwen menm Carel m ap nan tout match yo. N ap wè nan koup di mond lan. Grenadye alaso, viv Ayiti!